Hi YouTube, salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma pou yon lòt videyo. Map di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa map mandew abòne. Ok, videyo jodi a mwen pral montre nou tout pwodwi kosmetik mwen pral sèvi avèk li pou bebe a. Ok, la map mande ou menm ki vini sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la, lage yon kòmantè epi like videyo a, di mwen kisa ou panse de videyo a. Konnen si ke gen bagay mwen manke, si gen yon manman kap gade videyo sa, pa bliye lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ke mwen manke pou bebe a, paske tout moun pa fin konnen. Ok, ou ka di mwen men sa mwen manke, men ki pwodwi mwen manke. Ok. Ok, nou pral kòmanse avèk videyo a. Premye bagay mwen pral montre nou, m ap montre nou shampoo. Men ki shampoo m ap sèvi avèk li. Se avèk shampoo sa Johnson m ap sèvi avèl. Pifò pwodwi mwen gen la, se Johnson yo ye, se avèk li m ap sèvi. Sa e shampoo a. Apre sa, sa se rens lan. Lè nou fin lave shampoo, lè nou fin pase shampoo a, fò nou pase rens lan, dekwa pou cheve a ka vrèman bèl. Men rens lan, se Johnson yo ye. Apre sa, mwen achte poud. Mwen pa konnen si ke l ap ka sèvi ansanm avèk poud, paske gen timoun ki pa ka sèvi avèk poud. Defwa yo ba yo fèt chalè. Defwa yo pa rete yo byen. Mwen m achte sa, se Johnson li ye tou. Mwen achte l, si l rete l byen, m ap sèvi ansanm avèk li. Men si l pa rete byen, m p ap mete poud sou li. Ok? Men se avèk li m ap sèvi. E apre sa, m achte ti lwil tou, sa se pou po tou. Sa se pou po. Ka fin benyen l, m pase ti lwil sou po l. Ok. Apre sa, mwen achte krèm sa tou. Sa ka rive tou, m ka pase lwil ou di mwens m ka pase krèm. Krèm sa vrèman bon. Li pèmèt timoun nan dòmi rapid. Epi tou, li pèmèt li dòmi anpil tan. Men, se avèk li m ap sèvi a, se avèk li m ap sèvi avè l. M ta swete li rete l byen. Se avèk li. Apre sa, sa se ti lwil pou lè pou m penyen l. Pou m penyen l. Pou m ka pase nan tèt li, pou m ka penyen l. Nou konnen fò n pase ti lwil nan tèt li. Pou m penyen l. Apre sa, sa se yon lòt krèm ankò. Sa se yon lòt krèm, se pou nan nwit sa ye. Se pou nan nwit. Se pou nan nwit, n ap pase l. Apre sa, nou m achte chichi. Fè timoun nan gen chichi pou n ka, m p ap mete l sou po l konsa. M ap mete l sou rad li, dekwa pou rad li ka santi bon, pou timoun nan toujou rete santi bon. Nou p ap mete l sou po l, men nou ka mete l sou rad li. Lè nou fin lave rad li yo, nou pase yo, nou ka mete ti chichi sou li. Ok, li gen yon shampoo tou, yon ti shampoo. Apre sa, li gen yon ti lwil ladan tou. Yon ti lwil. Apre sa, li gen poud. Apre sa, li gen yon lòt chichi. Li gen yon chichi ladan tou. Ok, se ladan. Apre sa, n ap toujou bezwen alkòl pou nou ka lave lonbrit timoun nan. Mwen achte 2, se 70 pousan. Ok, mwen achte 2 alkòl. Apre sa, m ap sèvi avèk koton sa. M ap sèvi avèk koton sa e tou m ap sèvi avèk aplikatè sa tou. Koton sa tou, m ap plis itilize l pou m ka netwaye timoun nan nan nwit, pou si l poupou. Tankou m p ap mete wrap sa sou li. Defwa lè timoun ap dòmi, li vin reveye, tankou menm si l ap dòmi tou, epi tou nou vin mete wrap ki mouye a sou li, defwa timoun nan ka vin sote nan dòmi, m ap itilize koton sa pou m ka netwaye timoun nan leswa. Mwen p ap mete wrap mouye a sou li. Mwen p ap mete wrap mouye sou li, sitou lè timoun nan. ap dòmi, lè nou pran wipes mouye a, nou pase sou li, l ap fè l reveye. Men, ou ka jis pran yon ti koton pou netwaye l, retire, nou konn sa m ap pale a. Nou retire l, apre sa, nou mete Pampers sou li ankò. Aprè m achte ti koton sa yo, jis m ka netwaye l, men m p ap mete wipes mouye a sou li. Ok? Men ak ki wipes m ap sèvi. Se avè wipes sa m ap sèvi, m ap plis itilize lè aprè midi. Tankou lè l reveye, men leswa mwen p ap mete l sou li paske yo mouye. Ok? Se avè l m ap sèvi. Apre sa, men ak ki diaper m ap sèvi. Se avèk diaper sa m ap sèvi avèk li. Sa se nimewo 1 li ye. Se nimewo 1, li gen 44 ladan. Ok, li gen 44 ladan. Se avèk li m ap sèvi. Epi tou, sa se yon lòt bagay ankò m achte, se yon bagay ki pou pwoteje, pou lèt pa tonbe nan soutyen w, pou pa sal rad ou tou. Sa li vrèman enpòtan. Mwen te jwenn li epi tou mwen tou achte l. W ap jis mete l nan soutyen an. Menm si lèt la ap koule, li p ap sal soutyen w epi tou li p ap sal rad ou. W ap itilize l. W ap itilize l. Wè kòman l fèt. Li gen 40 ladan. Wè. Li gen 40 ladan. W ap jis itilize l. W ap jis itilize l. Ban m detache youn pou nou. Men kòman li fèt. W ap jis mete l anndan soutyen an. Wè, li gen de ti bagay pou ka retire l, pou ka tache l nan soutyen an. Epi tou jis kole l nan soutyen an epi tou, l ap kole nan prent tete w. Menm si lèt la ap koule, li p ap sale soutyen w, epi tou li p ap sal rad ou tou. Mwen kwè sa vrèman enpòtan tou. Chak lè w fin sèvi ansanm avè l epi tou ou tou jete l. Mwen kwè sa vrèman enpòtan sitou lè w pral legliz, lè w pral sòti, ou p ap ba timoun nan tete nan lari, ou jis mete l nan soutyen w. Ok, sa vrèman bon. Mwen achte 2 bwat ladan. Men lòt bwat la. Mwen achte 2 bwat ladan. Apre sa, sa se yon lòt bagay ankò. Yon pou nou ka, pou m ka rale lèt la. Tankou lè m pral soti ansanm avèk bebe, sa ka rive tou, kote m prale a, mwen p ap nan rale tete pou m bay, pou m ba li. Depi lakay mwen, mwen jis rale l, lèt la, mete l nan bibwon epi tou m soti ansanm avè l. Ok? Men ni. Ou jis, kòman m montre nou li, li vini ansanm avèk, li tou gen yon bibwon ladan, bibwon ladan, epi tou, ou mete l nan tete a, ou ranje l, ou mete l nan tete a konsa, epi tou met bibwon pa anba, ou met bibwon pa anba, epi tou, ou ponpe lèt la, ok? Ou ponpe lèt la, mwen achte l. Paske gen de kote ou prale, pa egzanp, rad sa k sou mwen an. Gen de kote ou prale, ou pa ka rale tete a pou ba pitit la, ok? Depi lakay ou, ou jis ponpe lèt la. Ke pou w ap nan peze, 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 peze tete w, sa mwen li vrèman konfòtab. Ou jis achte l pou mete l nan prent tete a. Epi tou, ou jis ponpe l. Epi tou lèt la soti, li pi rapid. Ok? Mwen jis achte l pou m ka ponpe lèt la. Ok. Apre sa ankò, sa se savon. Sa se avèk savon sa m ap sèvi avè l. Se avèk li m ap sèvi avèk pou bebe a. Epi tou, sa se yon lòt bagay ankò pou m ka lave bibon an. Ok? Pou m ka lave bibon avèk ti sison. Men, se sa mwen achte pou m ka lave bibon an. Ok? Apre sa, gen lòt bagay ankò mwen pral montre nou sa. Li vrèman enpòtan pou lè n ap ba timoun nan tete. Nou wè? Pou lè n ap ba timoun nan tete. Dèfwa tou li konn difisil. Lè nou mete timoun nan chita sou nou la konsa la pou n ap nan bese, bese pou nou ba timoun nan tete. Men avèk sa, l ap vrèman ede nou. N ap jis mete l devan nou konsa. Nou jis mete l devan nou konsa. Epi tou timoun nan kouche la. Nou bay timoun nan tete. Lè sa l ap pi fasil pou nou. Lè sa nou p ap nan bese, bese, bese. Lè sa do nou ap fè mal. Lè sa tou timoun nan konn mal alèz. Men avèk sa, men kòman l fèt. Ou jis mete l devan w. Mete l devan w konsa. Epi tout timoun nan kouche la. Lè sa li jwenn tete a pi fasil. Ou bay timoun nan tete. Ok? Ok. Nou konnen n ap bezwen tay zong. Tay zong pou nou ka koupe ti zong timoun nan lè l fèk fèt. Jis pou l pa blese figi l. Apre sa, gen yon lòt bagay ankò mwen achte. Pou si w bezwen dòmi ansanm avèk timoun nan lè l fèk fèt. Dèfwa ou ka vire kò sou kabann nan. Ou ka menm blese timoun nan sou kabann nan, sitou si w pa abitye. Ok, mwen menm m ta mwen achte sa. Nou wè? Mwen achte jis pou m ka mete. Jis pou m ka mete timoun nan dòmi ansanm avèk mwen. Pou m pa woule sou li. Pou m pa woule sou li. Defwa lè w poko byen abitye, ou ka panse ke timoun nan pa la pito wè vire sou timoun nan. Men si w gen sa, l ap pèmèt ou pa, timoun nan pa kole sou ou. Epi tou ou pa vire sou timoun nan. Se sa k fè mwen achte l. Pi devan lè w abitye, lè w abitye tou, jis ou p ap mete l, ou p ap dòmi ansanm avè l, ou p ap mete l sou kabann nan. Ban m ouvè l pou m ka montre nou. Men kòman li fèt. Wè. Ou jis mete l nan mitan kabann nan. Li tou vin avèk yon ti zorye. Ou mete l nan mitan kabann nan. Ou mete timoun nan kouche ladan. Yon moun, si w kouche mal, ou nèke vire, lè pou ta vire, pou ta konnen se sou timoun nan ou wè ou pral frape, epi tou, w ap konnen gen yon bagay la. Ou p ap frape timoun nan. Mwen achte paske m wè li vrèman konfòtab. Epi tou si w ap sòti tou, kenenpòt kote w prale a tou, si w pral sòti pral yon kote tou, ou jis mache ansanm avè l. Nou wè, li fèmen konsa. Ou jis mache ansanm avè l. Epi tou mete l, timoun nan kouche. Ok, li vrèman konfòtab pou fè sa, ou louvri l. Epi tou, ou gen ti zorye ladan. Ok. Mwen panse se la m ap met fen ansanm avèk videyo a. Epi tou, gon lòt bagay ankò mwen achte pou m ka pote timoun nan. Pou m ka pote l devan, se ke m p ap sòti sou machin. Se ke m ap sòti ansanm avèk bebe m, m ka mete l. M ka mete l devan m. M soti avèk li. Ok. M jis soti, m ka yon jou aprè midi konsa epi tou. M soti avèk pitit mwen, m jis mete l devan. Alonje. Ranje l byen devan. Ok. M sanse se la mwen mete fen ansanm avèk videyo a. M ap di chak moun ki pral gade videyo sa, pa bliye lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ou panse. Epi tou pa bliye ba like videyo a, lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ou panse. Epi tou n ap wè nan yon lòt videyo. Si ke gen bagay ke mwen manke, n a di m sa anba videyo a. Ok? Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.